Hey hey hey! Ayisyen frè m sè m yo kòman nou ye? Nou konn kiyès li ye deja se Maestro Elmon. Jan mwen te pwomèt nou an, mwen te di nou ke m ap fè yon videyo pou m pale de certificat de embarazo, sètifika fanm ansent, e kisa ke w ka fè ansanm avè l. E gen yon pakèt fanm ansent Chili ki fè gwo erè. Pou ki rezon? Yo pa genyen kanè chilyen, men yo pa janm konnen si yo ka depoze avèk certificado de embarazo a, oubyen sètifika fanm ansent la. Gen anpil tou, lè yo vin konn sa, yo gentan gen 8 mwa, 7 mwa, li pa itil yo anyen. Pou ki rezon? Certificado de embarazo a, li p ap itil ou anyen si ke w gentan akouche. Ok? Lè ke ou Chili, ou ansent, e twazyèm kontwòl ou fè lopital avèk matwòn, ou sipoze mande yon certificado de embarazo oubyen yon sètifika gwosès. Sètifika gwosès sa, ou ka fè, ou ka depoze e nan extranjería oubyen w ap fè tramite nan Correo de Chile pou kapab genyen wout chilyen oubyen kanè chilyen jan ke nou konnen l lan. E kèlkeswa w soti Brezil, nan nenpòt kèl peyi ou soti, ou rantre Chili ilegal, ou kapab toujou mande matwòn nan certificado de embarazo a. Ti pwoblèm ki pral koze, se paske yo pral mande w, nan extranjería yo pral mande w papye PDI a. Ebyen, papye PDI a, e li pa yon baryè de kwa si ke w ansent pou pa genyen papye chilyen. M ap pale pou fanm ansent. Li pa yon baryè de kwa. Ok? Sa w gen pou fè, avèk certificado de embarazo sa yo ba ou a, ou prale nan Chile Atiende. M byen di wi, biwo sa li rele Chile Atiende. M panse chak rejyon Chili genyen yon anèks. Paske santral la se Santiago li ye, m panse ke chak rejyon genyen yon anèks. W ap prezante sètifika a nan Chile Atiende, w ap eksplike dosye w la. Eksplike dosye w la kisa l ye, se pa bay manti. W ap eksplike ou t ap viv Chili, paske majorite medam yo se pwoblèm sa yo genyen. Ou t ap viv Chili, mari w te deja Chili, ou te Brezil, e ou pa gen sipò Brezil, ou vin jwenn mari w. Kounye a la ou ansent, men certificado de embarazo matwòn nan ba ou pou ka fè tramite extranjería, pou kapab legal nan peyi a, kisa pou fè? Ebyen, biwo Chile Atiende, e li genyen anndan l reprezantan migrasyon, ok, k ap kapab ede w jwenn solisyon avèk pwoblèm ou an. Mwen jwenn ka sa souvan, e yon seri de medam ki ansent, lè ke yo vin rann kont ke yo t ap kapab regilarize papye yo avèk sètifika gwosès la, yo gentan genyen 7 mwa, yo gentan genyen 8 mwa, sa vle di y ap prepare akouchman yo. Li p ap itil ou anyen, ou pa menm bezwen mande l ankò, li p ap itil ou anyen. Ou sipoze mande certificado de embarazo a lè ke w gen 2 mwa gwosès, oubyen twazyèm kontwòl avèk matwòn nan. Paske isit, lè ke w ansent, li obligatwa, li obligatwa pou fè kontwòl matwòn. Pa menm ke w ta rate lòt kontwòl yo, men kontwòl matwòn nan li obligatwa. Paske lè ke w pral akouche nan lopital la, yo mande w tout papye kontwòl yo. Yo mande w pou prezante liv kontwòl la. Si gen yon kontwòl ki rate, yo gade sou sistèm nan, yo wè ke se kontwòl rate li ye, sa vle di ke yo te ba w lè a, ou pa vini nan kontwòl la, e yo neglije w. Yo neglije w. Sa pa rive etranje sèlman non, menm chilyen, depi l gen yon pwoblèm, yo ba l sita lopital la oubyen yo ba l sita nan consultorio a, yo ba li lè li pa ale, yo neglije l lè ke l gen yon pwoblèm. Ok. E. M swete ke, m swete nou konprann jan m pale a. E mesye yo, e m panse ke anpil fwa se nou menm ki fèt, ki ede madanm nou fè tramite. Piga nou fè erè sa paske m jwenn anpil nèg k ap pale m de sa tou. Ok, k ap poze m kesyon e sou certificado de embarazo a. Menm ke madanm ou soti Brezil, menm ke l soti Ajantin, li antre ilegal Chili, li kapab toujou fè e li kapab toujou fè e tramite sa. Ok, si ke l ta ansent. Ok, sa vle di m panse ke m klè ansanm avèk sa. Si genyen kesyon, si gen yon sijesyon n ta renmen fè tou, nou mèt kite l nan yon kòmantè, m ap li yo e m ap ba nou repons yo. Ok, se te avèk nou Maestro Elmo k ap kontinye ede nou. Sonje m di nou ke m pa mande nou lajan, m pa bezwen nou peye m, mwen jis bezwen pou nou ede m avanse. Like videyo a, pataje l, petèt se pa pwoblèm pa w la, men si w pataje l se gendwa yon pwoblèm yon moun w ap rezoud. Ok. Pi devan pral gen videyo ki pi bèl toujou, pral gen enfòmasyon ki pi enpòtan. Pa bliye abòne avèk chanèl la si w poko fè sa. Si w fè l deja, mwen remèsye w. M swete Bondye kontinye beni w. Bye.